lajan la pou pitit ou al pran li manje lè w di sa. Bon pou pi Willy. Ok. M di w al dèyè kòb mwen an, ale di vini la. Li pran kòb la, l al achte bagay avè l. Ok. Kòb la m ap tann kounya la. Kòb la m ap tann. Ou pa ka pote yon kòb ban m la, vle di ou pran kòb la, wala. Paske m granmoun ki fè m ap pran. Ok. E pa pou sa non, e pa pou sa non. Mwen menm m te bezwen achte yon bagay. M pran kòb la, m te bezwen achte yon bagay. M pran kòb la. A vle di kòb la e pou ou l te ye, ou pran l w al achte avè l, e pa vre? Kòb ou e pou ou l te ye, e pa pou mwen yo te pot kòb la ankò. E pou ou yo te pot kòb la. Ok. Moun ou sou fè twou a pa am, hein? Nan al pran kòb moun gaspiye kòb. Nan di yo fè kòb wi. Granmoun. Vann pa kò nou. Sa pa ye avèm si m te konn kote m ta pral vann li. Tout lajan m nan l pran. Sanwont. Ni mwen menm tou granmoun, m dakò a sa w di a granmoun. Vann li granmoun. E lajan l renmen konsa. Ou pa ka granmoun renmen lajan konsa. Vre vre wi. Pa ou pa dwe fè sa non pa. Pa dwe pran kòb la wa. Ah. Pi menm mwen m pa manje nan kòb la. Hey. N ap vann li. Ok.